bonswa, byenveni sou chanèl la on lòt fwa ankò. Ou menm ki fèk vini, m ap di w mèsi e byenveni. Ou menm ki te la deja, m ap di w welcome back. So jodi an mwen pote yon bèl videyo pou nou paske nou konnen 14 fevriye prèske rive ya. 14 fevriye prèske rive. Anpil nan nou bezwen konn kòman pou nou abiye, pou nou al wè boubout lan, pou nou al wè mennaj lan, sugar daddy an. But m konnen anpil nan nou tou single, nou just bezwen abiye pou tèt nou. So rete branche paske m pote anpil bèl abiman pou nou, kote m pral montre nou kijan pou nou abiye pou nou al wè moun nan. So rete branche. Premye rad ke mwen pote pou nou se rad sa, li vrèman long, se yon size extra small ke li ye, nou ka wè jan li piti, ya. Men li vrèman, vrèman detire. M panse ke menm on moun ki gen size extra large ka mete rad sa paske li vrèman, vrèman detire. M ap mete videyo pa m kòman li ye sou mwen sou bò sa pou nou ka wè jan li ye sou mwen avèk ou ka diferansye size ou avèk size mwen menm pou w ka wè kòman l ap ye sou ou si w ta renmen achte rad sa. Ya, se yon wòb wòz e li vrèman, vrèman long, li gen manch long e li genyen twal koton. So, sa se premye rad ke mwen pote pou nou jodi an. Mwen pral montre nou dezyèm rad ke mwen pral mete. Dezyèm rad ke mwen pote pou ou jodi an, se ti rad sa, yon ti rad mawon e krèm, li gen nwè ladan l tou. Ou menm ki pa renmen kale kò, ou menm ki pa renmen lè kwis ou deyò, ou menm ki pa renmen lè kò deyò, rad sa pa fèt pou ou because li se yon rad ki vrèman, vrèman kout. Li gen ti kòd sa ladan, sorry. Li gen ti kòd sa ladan, si w vle ou ka rale li pou fè li vin pi kout. Si w vle ou ka rale li pou fè l vin pi kout, oubyen ou ka detire l pou fè l vin pi long. Men kòman li ye. Jan m di nou an, m ap montre nou sou bò sa kòman li ye sou mwen. Rad sa, li nan size extra small tou. Yeah. Pou ka diferansye kòman li ye sou mwen avèk ou menm si ou achte rad sa, kòman li ap ye sou ou. Mwen pral montre ou twazyèm rad ke mwen pral mete. Twazyèm rad ke mwen pral montre nou jodi an, se rad sa. Li vrèman bèl. Li prèske menm jan avèk rad ke mwen te montre nou avan. But diferans lan sa on ti jan, sa pi long, pa on ti jan, but sa pi long. E li vrèman, vrèman, vrèman sexy. Ou menm ki mete rad sa sou ou, w al kot moun nan, baby. Pou granmoun yo, nou gentan konprann sa m di nou an, m pa bezwen pale plis. Yeah, rad sa vrèman, vrèman, vrèman bèl e li vrèman sexy pou yon rad long, rad sa vrèman, vrèman, vrèman sexy. So, katriyèm rad ke mwen pral montre nou jodi an, ou menm ki pa renmen mete wòb, m pa bliye w. M pote jeans pou nou, pye li rekase, yeah, li nan yon size 7, yeah, li nan yon size 7, li just yon jeans senp, li pa gen anyen ki konplike ladan. Mwen mete li avèk chemiz sa, mwen mete li avèk chemiz sa, li manch long. Mwen pral montre nou kòman rad sa fè m byen e kòman mwen kwè ou menm tou si w mete rad sa l ap fè w byen. So yeah, gade sou bò sa kòman mwen mete 2 rad sa yo ansanm. Senkyèm e dènye rad ke mwen pote pou nou jodi an se rad sa, se yon rad blan, li vrèman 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 senp, but li vrèman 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 bèl. Li se yon rad long pou moun ki pa renmen mete rad kout yo, yon lòt fwa ankò mwen pote yon bèl rad long pou nou. Boubou, si w a wè boubout lan 14 fevriye, an chankan e pa fòt mwen. E pa fòt mwen. Ou tande? E pa fòt mwen. Si w pa gad videyo m yo pou wè kòman pou w abiye, e pa fòt mwen. Si w pran lari an nenpòt ki jan, e pa fòt mwen. Paske m ap pote tout bagay yo pou ou nèt, nèt, nèt. M ap montre nou yon lòt fwa ankò kòman mwen mete rad sa sou mwen, kijan li ye sou mwen. Li se yon size extra small, kijan li ye sou mwen e kòman l ap ye sou ou menm si w ta renmen achte rad sa. Si boubout lan pa vle pase yon lòt 14 fevriye avè w ankò, ou tou konnen poukisa. Ou tou konnen poukisa. So yeah. Se konsa m ap fini videyo an jodi an. Rete branche pou yon lòt sesyon videyo ankò. Mèsi ankò yon fwa. Peace out.